Salut tout moun! N ap di w mèsi dèske ou chwazi vin la sou chanèl SKPN nan. N ap di mèsi a chak grenn nan nou. Ou wè, ou menm menm. Nou di w mèsi. E n ap di w pa bliye abone epi klike sou ti klòch la pou w ka resevwa tout enfòmasyon nou yo. Hello guys, sak pase? Jodi a nou pote zen pou ou sou Master Son ki te fache anpil sou Carel e li menm rive sou Fantom. Misye bal anpil dosye, li di Carel bèt pa site nonl nan bouch li ankò, li rive sou Fantom, misye bal anpil gwo bagay. Guys, ann swiv. M aprann ou site non m. E m al tcheke si malgre w lanmò site non m. Tèt mwen toujou atè. Li senp. Se jis paske m pa vle pousyè tonbe nan zye m patizan. M pa pè pèsòn. E prensip pa m patizan, ban m di w. Depi moun foure dwèt nan bouda m, jan m toujou di yon pakèt mòdèfòkè. Si m pa ka kaka nan menm nèg la, m ap make sure m pete nan men l. Ban m di w patizan. BC ki fè krèk ou danse a patizan. BC sa kounya se byen chita l ye patizan. Sa se 1. Ban m di w ankò patizan. Mwen m konnen w menm kòm gwo sousou. Tout moun konnen w kòm sousou. Tchoul. Tout moun konnen w kòm sousou patizan. Mwen m konnen w depi nan planèt kreyòl w ap site a la. Planèt kreyòl, lè w te gen jenerasyon X ou te konn fè avèk Johnny. Ban m eksplike w patizan. Johnny se patnè m li ye. Johnny w t ap fè jenerasyon X avè l la. Nèg ou te kraze emisyon sou li an. Nèg plizyè kote, plizyè kote ou pase po fig anba pye l la. Tout moun konnen w kòm sousou. Ban m eksplike w. BC ou wè nan non m avèk non Marco a. Se BC nou te fè sakrifis pou li a. Se BC nou te konn, nou te konn, nou te, nou te konn fè pakèt sakrifis patizan. E se BC sa ki fè rap kreyòl sou tab kote l ye an menn. E se BC sa ki fè anpil jèn kounya benefisye de rap kreyòl kounya patizan. Se sakrifis nou te konn fè patizan. Ou te rive nan planèt kreyòl, se nòmal ou te konn souse zozo pou te rive anndan, pou te pran mikwo pou de twa semèn, pou te konn fè jenerasyon X, lè sa chak samdi, se nòmal ou pa nan planèt kreyòl ankò pou fout fè wout ou. Men Marco, Master Son, sa w wè nan non nou an patizan se te san sakrifis. Se te jwe pa touche. M twouve w trè frekan menn pou ap vin site non m wi patizan. Ou janm wè m nan malpwòpte moun? W avèk kaka w ap fout mete, w ap mete kwi w sou, w ap mete kachap malpwòpte tout jounen. W ap fè, w ap mete kwi w sou Facebook pou moun kapab mete 5 kòb nan kwi nou. Epi w ap fout vin site non m. Monchè patizan ban m ba w. Jou wè w bezwen site non m ankò, nèg ki konn abitye fè w pran kle machin nan doum yo, e yo pou e al fout kote yo site non yo pito. Nèg sa fon dal enteresant men paske ap souse zozo tout ti milat anlè an. Y ap fon dal enteresant, fon dal makak sou Facebook, fon dal kaka. M twouve w trè frekan patizan w ap vin site non m nan wi menn. Master Son tou ki fè kòlè dèske nèg y ap fè kachap sou live. Pou li se yon fason pou nèg yo pwofite fè kòb met nan pòch yo. Ann tande. Mond lan, gon evènman nan mond lan, pwoblèm tout kote, tout moun se bay y ap bay. Tout atis ayisyen yo son malpwòpte, mete kachap, mete kwi, mete kwi. Pou fout mande 5 kòb, e pa fout anyen n ap fè. Si n ap fè yon bagay kòmsi, si chak moun ap fè yon bagay, yo toujou kòmsi di ok, n ap leve yon fon la pou lopital, n ap leve yon fon la pou moun ki nan lari, n ap leve yon fon la pou timoun ki tèl bagay. Nou la pede mete kachap, kachap fè live, kachap fouday simagri, li twò lèd mesye. Fè l pou yon rezon. Li lèd mesye. Ki kote nan mond lan wè tout moun ap atis ap avèk cash app ap pede fondal makak menn. Kòm te gon malpwòpte nan barikad ki te di m te al fè sekirite deja menn. Nou pa ka al fout fè sekirite tou pou n pou n ka teke bil nou. Li di fè sekirite pa dezonè. Okontrè Fantom gen frè l ki nan vòlè ki nan gang sa li menm ke li pa fè. Ann swiv kijan misye tap blaze Fantom. Fantom di ensekirite mal fè. Se paske frè l la pat ka pat ka pat gen pasyans. E paske frè l la li menm te vle fè kòmsi vle parèt an tapajè, ap fè bouchèt. Se paske frè l la pat vle pou moun di sekirite l ap fè Etazini ki fè kounye a l nan prizon l ap boule prizon pou nenpòt 25 an. 25 an. Antre kote, al vòlè, friz moun, lè fin friz moun, aprè sa kounya la nan bank vòlè touye moun. Epi, beng, espedisyon lage nan bouda l, Ayiti al pran malpwòpte a. 6 an Etazini kounya. M ta renmen, m ta renmen w di sekirite a avèk yon nèg ki nan prizon frè Fantom pou nan vòlè, nan bwake bank, nan bwake ti bank vòlè Etazini epi yo li fizye moun, li kouri al Ayiti epi yo wè yal pran m ta renmen konnen pou ta di kiyès ki pi bon. E sekirite map fè? Yeah, map fout fè sekirite menm. Repitasyon m ap rete clean. Di Fantom moute moute live pou l demanti m. L ap moute live pou l di ah Master Soun sòt, Master Soun pa Master Soun pa rapè, m te konn ekri Master Soun, mwen pi bon nan Barikad. Bullshit man. Yo genlè panse se Ayiti, yo ka nan gang Ayiti. Epi kounya la yap fè sa yo fè bagay kaka konsa etazini pa konsa patizan. Chita ayiti nou pa vle fè yon mèd avèk vi nou tout jounen se mande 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 tout jounen fè malpwòpte sèlman antre nan gang sèlman lage tout chay sou gouvènman lage tout chay sou do sou do prezidan. Nou pa fout fè anyen avèk vi nou. Nou pè pou entèl pa wè n ap vann dlo. Nou pè pou entèl pa wè si n ap vann sigarèt. E nan gang sèlman, e zam sèlman nou kenbe. Epi nou pa vle moun, nou pa vle al fè sekirite. Ebyen mete cash app tout jounen. Play, pa gen sekirite. E sa. M konnen tout nèg la gen 40 an. Ji, on ji k rete 5 an. 45 an tout nèg dead. E lè sa mwen menm, m di sa. Ap gen djòb pou tout nèg Etazini. M ap tann, m ap tann tout nèg. Ap gen djòb pou tout nèg Etazini. Kòm yon ansyen sekirite. Hey guys, te gen zen, pa vre? Enben, ap gen zen toujou. Enben, banm tou pwofite nou moman sa pou m fè nou fè konesans avèk 3 jèn atis sa yo. Ann tande yo. Vini vini babe mwen santi kòm toumante Depi w bò kote m mwen santi kòm toumante Kòm fè chè de poul tankou poul mwen vle kouve w Vire nan tout sans pou mwen sa w se ti rans Bebe m pa lan rans depi w di fò m fè lanmou Fò m fè ti foti fò m fè ti fota Mete men sou mwen girl pou m ap ba w feeling Pa gen fè zuzu mwen avè w n ap met plezi Fè kò fò m frisone yeah se konsa m fonksyone Pa gen gwo bibit mwen men ka ba w bon bit. Enben guys se 3 jèn talan map kite kontak nèg sa yo nan deskripsyon video m nan al abone yo al swiv yo apresye mizik la e pa evite ekri yo ba yo love antouka nap di nou mèsi SKP News gang.